e ou k pa vle. Avan nou rive sou ka pa Ayiti a, nan kesyon repiblik la, ann gade istwa sa ak. Ok, poukisa yo rele Ayiti repiblik? Ou tande Repiblik Dayiti. An, peyi w rele repiblik, ou pa konn ki kote non sa soti? A non, non. Ebyen rilaks, nou pral konprann sa k fè yo rele Ayiti repiblik la. Repiblik nou tande a se yon mo ki soti lwen. Nou konn tande m ap pale de kesyon de Wòm antik. Se te yon teritwa ann Ewòp, ann Itali, ki menm vin kapital Itali, ki te yon gwo pwisans, ki te pwisan anpil, yon gwo bout anpi. Fòm politik ki te genyen lòt bò sa a nan premye moman yo se te monarchi, kote yon wa, li la pou lavi, li se chèf relijye, li se chèf militè, se li ki deside sou tout sa k ap fèt. Men, nan sosyete a, gen plizyè lòt gwoup, gen patrisyen, se pi ansyen fanmi ki nan Wòm, epi ki pi pwisan yo tou. Ou jwenn yon gwoup ki se plèb, yo se majorite abitan ki lib nan Wòm, yo di yo pa ka nan politik. Se konsa. An 534 avan Jezi, ki moun ki wa nan Wòm? Se Sextus Tarquin. Sa k rive? Daprè lejann yo, pitit wa a, pitit Sextus lan, li gen men yon bèl dam ki se Likrès, li fè ka de mesye Jak sou li. Likrès se madanm Tarquin Kolaten, yon manm pwisan nan politik peyi. E Likrès al deside pote plent pou sa k pase a, epi an menm tan li deside mete fen nan lavi l. Avan l mouri, li di Tarquin ki se mari l, fòk yo vanje l. E trajedi sa, selon lejann yo, pral fè kèk aristokrat tankou Lucius Brutus soulve pèp la kont Sextus. Mete sou sa, Brutus pral gen pwoblèm ak rejim Sextus lan pou yon kesyon kanal ki t ap bay pwoblèm. E sa pral fè yo pwofite pou soulve pèp la, kraze dada wa plat Sextus lage nan mawon. E se aprè yo pral mete Sextus atè, yo tou pwofite kraze sistèm monachi a, yo pral vini ak sa k rele repiblik. Tèm repiblik la, li soti nan laten res publica, ki vle di bagay piblik. E kisa piblik la vle di? Ebyen, li vle di sa ki pou tout moun, ou sa ki konsène tout moun. Yon plas piblik, ebyen nou tout gen dwa chita sou li, kouri sou li. Kidonk, repiblik la, yo vini ak li la, li vle di tout moun gen dwa pou patisipe nan jere sa k ap fèt nan site a, e se pa yon grenn moun, li vin pa pouvwa yon nonm ki di l se wa, Bondye ki mete l, se li ki deside pou tout moun. Donk, li vin pa kesyon yon nonm rete l di, mwen la jiskaske m mouri sou pouvwa a, epi lè m mouri m ap kite l pou pitit mwen. Li vin pa sa ankò. Kounye a, kisa yo fè ki fè yo rele l repiblik la? Premye sa yo pral fè, yo pral mete deyò la loi des 12 tables, yon lis lwa ki se baz dwa women, ki sou fòm ekri kote tout moun ka li yo. Avan, pa t konn gen kesyon lwa ekri sa. La, tout moun konnen ki lwa k ap aplike pou tèl ou tèl aksyon nan site a. Se pa yon nonm ki leve yon maten ki di, n ap touye misye, n ap kondane misye, n ap libere misye. Kisa yo pral fè ankò ki pral vin enpòtan? Yo vin òganize site a an asanble. Te gen twa asanble. Yo rele yo komis. Te gen komis santiryat, komis tribit ak komis kiryat. E tout sitwayen gen dwa rantre nan yon komis pou patisipe nan vote lwa, pou patisipe nan mete majistra yo. Chak komis te la pou mete yon gwoup majistra. Tribit la, se li ki te la pou te mete edil. Edil la, se li nou rele mè la. Se yon gwoup majistra ki la pou jere vil yo, jere lapolis, wout pwòp, gade si kay yo an bon eta. Tribit la te la tou pou te mete yon lòt gwoup majistra ki se kestè. Se gwoup majistra ki la pou jere trezò piblik k ap jere finans site a. Aprè sa, ou jwenn komis santiryat lan ki la pou mete majistra ki pi wo plase yo, tankou pretè. Pretè a, se gwoup majistra ki la pou bay jistis. Epi ou jwenn tou santiryat la li mete majistra ki nan tèt anlè a, ki se konsil yo. Yo se te de yo te ye, ki te genyen pou jere Wòm, se yo ki te prezide Sena epi kòmande lame a. Nou wè kòman chema repiblik la fèt. Pouvwa pa santralize, chak gwoup okipe yon pòs, se yon bagay piblik tout moun ka ladan. Bon, kèk ane aprè, repiblik la pral kraze pou tounen ak anpi nan Wòm ankò, kote yon nonm se chèf, li deside sa l vle, men gen lòt pèp ki pral repran menm modèl sa. Pa egzanp, Lafrans, nou konnen se yon pèp ki ansyen, avan kisa yo te genyen tou, se te monachi, kote gen yon wa nan tèt li la, yon monak, se nonm sa ki di, se Bondye ki ba l pouvwa l, se Bondye ki chwazi l pou fè volonte l sou pèp la. M pa bezwen di nou anyen, pa gen moun ki ka souke. Nan fen ane 1700 yo, deblozay eklate Lafrans, revolisyon, yo aboli kesyon monachi sa, epi yo kreye sa yo rele Premyè Repiblik Fransèz. Kounye a, gen enstitisyon k ap jere peyi a, yo mete konstitisyon deyò, e vin gen lwa, yon nonm pa ka vin fè sa w vle. O o, 1799, nonm sa ki rele Napoléon Bonaparte parèt an plim de pan, koudeta, li pran pouvwa, li mete anpi li. Li se li ki chèf fanmi, pa gen repiblik ankò. Bon aprè, Lafrans pral tounen avèk repiblik ankò, 1848, revolisyon pral fèt pou mete dezyèm repiblik, aprè l pral kraze, yo pral mete twazyèm, yo pral mete katriyèm, jiskaske jodi a la, nou nan senkyèm repiblik nan peyi Lafrans, sa yo te mete l depi 1958. Donk nou wè kote repiblik la sòti. E Ayiti kijan l fè nan repiblik? 1804, Ayiti pwoklame endepandans li, pa vre? Ayiti vin yon eta endepandan. Nan mwa me 1805, premye konstitisyon peyi sa ki endepandan an soti. E nan atik premye a, yo di, pèp sa ki fonde kote ki te gen Sendomeng lan, se yon pèp ki lib, endepandan de tout lòt pwisans sou planèt sa, sou non Anpi Dayiti. E nan tèt li gen yon anperè, Jean-Jacques Dessalines, sou non Jacques Premye, ki avi, se li menm k ap nome moun ki pou ranplase l la. Konstitisyon an di se anperè a k ap nome epi revoke minis, jeneral an chèf lame, konsèy deta, tout lòt jeneral, tout lòt ofisye nan administrasyon an. Kidonk, tout moun anperè a ka fè sa l vle ak yo. E se anperè a ki dirije resèt ak depans leta, se li k ap siveye kesyon lajan ap fabrike, ki tip y ap mete deyò. E se anperè Desalin sèlman ki gen dwa pou di yon moun pa koupab oubyen l koupab, men ki pèn l ap genyen, n ap aleje pèn li. Se li k ka deside sou tout sa k ap fèt. E se pa fini, konstitisyon an kontinye pou l di, si yon jeneral, yon minis ta fè yon gwo krim, ebyen, y ap mete yon konsèy sou pye pou jije l, e se anperè Desalin k ap nan tèt li. Kidonk, nou wè, nou pa nan yon chema repiblik jan nou wè l te prezante a. Donk, nou poko nan repiblik ann Ayiti. 17 oktòb 1806, mesye yo touye Desalin. Sa pa pran tan, an desanm 1806, yo pral soti yon konstitisyon. Se nan konstitisyon sa a, Kristòf yo te chwazi pou prezidan pral di, e pa vre mesye, sa p ap pase. Bon kot pouvwa nou ban m la a? Yo bay palman an tout pouvwa. E Kristòf voye pye, gè eklate. Se nan atik 29 Konstitisyon desanm 1806 sa, li pral di, zile Ayiti ak tout lòt ti zile ki antoure li yo, ki depann de li, fòme Repiblik Dayiti. Poukisa l vin an repiblik? Ebyen, mesye yo pral vini ak sa yo rele Sena. Sena ayisyen an, se an 1806 li vini, kote pouvwa a vin separe, vin gen pouvwa lejislatif. Sena sa a te gen 24 manm ladan l. E Sena te vin gen anpil wòl pou nèg yo te ka blo Kristòf. Se Sena k ap fè lalwa pou la Repiblik. Sa se bagay klasik. Se Sena k ap defini depans piblik. Se Sena k ap deside sou kesyon komès ak lòt peyi. Se Sena k ap gen pou deklare lagè. Se Sena a k ap gen pou chita sou òganizasyon lame a. Se Sena k ap nome fonksyonè sivil, militè ak komisè. E senatè sa yo, ki moun k ap mete yo? Se yon asanble konstitiyant. Donk, popilasyon an enplike nan politik la. Bon, sou papye, paske se lanmò ki te ka mete do Petyon atè, ki te gentan chanje konstitisyon l pou l te pran lavi. Donk, Ayiti se peyi endepandan depi 1804, men li se yon repiblik an 1806. Bon, yon pati ak Petyon, paske Kristòf kanpe an wayòm nan Nò an chèf siprèm. Se an 1820, aprè lanmò Kristòf, tout peyi a pral sou non repiblik la. Bon, aprè pral gen de moman nou pral sòti nan repiblik la pou n tonbe nan anpi, tankou ak Faustin Soulouque, pandan yon ti bout tan. Epi aprè, nou pral tounen ak repiblik ankò pou jiska konstitisyon 1987 la, jodi a la, nou sou li a. Men fòk mwen di nou, pandan ane ap pase, repiblik nan mond lan pral parèt sou plizyè fòm. Pafwa li konn menm difisil pou konprann li. Dabò, pou repiblik sa a, ou ka gen tout kalite non, repiblik popilè, repiblik demokratik, repiblik sosyalis, repiblik islamik. Ou ka nan yon repiblik kote gen yon prezidan, lè sa a li vin yon repiblik ak rejim prezidansyèl. Ou ka gen yon repiblik tou ki gen yon prezidan avèk yon premye minis ki dwe pwente l devan yon palman, lè sa a ou gen yon repiblik ak rejim semi prezidansyèl. Ou ka gen yon repiblik palmantè kote se palman ki eli prezidan an, se pa pèp la. An 2021, yo te konte l sou 197 peyi yo rekonèt ONU, genyen 152 peyi ki ofisyèlman di yo se repiblik. Ou gen tout lis sa a, se repiblik. Pifò peyi yo se repiblik. Alò, ou jwenn sa yo tou, tankou lis sa, ki se monachi. Se pifò se monachi konstitisyonèl. Kote monak la, tankou wa ou rèn nan, kon jis yon senbòl. Konsa tou jwenn de lòt ki se monachi absoli, kote se prens lan oubyen wa ki deside tout sa k ap fèt. Men tou, nan dènye epòk sa yo, bagay la vin pi konplike toujou. Gen de peyi yo di w se repiblik, se sou papye tankou Iran. Li se Repiblik Islamik d'Iran. Li gen tout engredyan yo ki di l se yon repiblik. Prezidan ak yon manda, gouvènman, palman, lwa yo. Poutan, pral gen pati ki pral plis prime a ki baze sou kesyon relijyon. Gen de nonm la papa, se reprezantan God la yo ye k ap deside. E ou gen tou Kore di Nò ki di se yon repiblik. Men fanmi, se an un seul homme koze a kanpe nan Kore di Nò e se pouvwa ereditè. Donk repiblik la vin jis yon engredyan la, anpil peyi ka itilize li la tèt frèt e menm si l gen sistèm li, y ap jere peyi yo jan yo konnen. Aprè tou, gon lòt koze ki konn rantre nan jwèt sa, lè y ap pale de repiblik la, se demokrasi. Gen moun ki ap gade videyo a ka di Wilky, bon, sa m wè w di yo la, e tankou m wè demokrasi wi. Wè, yo sanble anpil. Men poutan, yo gen anpil diferans. Men pou videyo a pa twò long, nou pa pral rantre nan kesyon sa a kounye a la. Enjoy repiblik la tande.